Bonjou, bonswa tout moun, sa va depann de lè w ap swiv ribrik espòtif Spòdaj la. Nou kontan pou n antre lakay ou jodi an pou nou pote pou ou istorik nesans e kreyasyon Copa America a. Ebyen, nou konnen ke Copa America la ap rive e ane a l ap jwe nan 2 peyi, ki se peyi Lajantin e peyi Kolonbi. Sa pral 47èm edisyon Copa America. Nou konnen 46èm nan se Brezil ki te chanpyon, li te fèt nan lane 2019 e lakay li li te fèt e Brezil te ranpòte 46èm edisyon an. Ebyen ane a se 47èm edisyon ki pral rive. Ebyen jodi an nou pral pote pou ou istorik nesans e kreyasyon Copa America. Pou te selebre 100 tan endepandans 9 jiyè 1816, ki se te konsekans revolisyon me, ebyen Ajantin te deside òganize yon tounwa, du 2 au 17 jiyè 1916, avèk 3 peyi sèlman, ki se te Chili, Irigwe e le Brezil. Chanpyona Sid-Ameriken dè Nasyon se premye edisyon ki te genyen, ke nou vin konnen jodi a sou non Copa America. Tounwa Ajantin te òganize an 1916 la te konnen yon siksè enòm. Se sa k fè, gen yon mesye yo rele Héctor Rivadavia Gómez ki te pwopoze yon konfederasyon ki regwoupe Ajantin, Brezil, Chili ak Lirigwe. Epi Conmebol la ta pral fonde le 9 jiyè, ki se te jou anivèsè endepandans Lajantin. Conmebol la sinifye Confédération Sud-Américaine de Football. Conmebol la se òganism ki regwoupe anba titèl fifa Federasyon Foutbòl kontinan sid-ameriken yo, syèj li se a Luque nan peyi Paragwe e peyi Conmebol yo se, Ajantin, Bolivi, Brezil, Chili, Kolonbi, Ekwatè, Paragwe, Pewou, Irigwe ak Venezyela e Héctor Rivadavia Gómez se te prezidan onorifik Conmebol la de 1920 a 1936. Apati 1945, konpetisyon an vin rantre nan sa nou kapab rele yon peryòd gran boulvèsman, kote chanpyona yo pa jwe sou yon baz regilye epi konpetisyon yo pa konsidere ofisyèl. An 1975, konpetisyon an repran ofisyèlman avèk yon lòt non ki se la Copa America. Tounwa a vin pa gen peyi wot, epi tout match yo jwe sou tout ane a nan chak peyi. 9 ekip patisipe nan faz de gwoup, epi chanpyon an tit la kalifye dirèkteman pou demi final e sistèm sa ta pral kenbe jis an 1987. Copa America a pa gen sa yo rele faz kalifikatif, koz Conmebol la konpoze 10 nasyon, se sa k fè yo toujou pran 2 ekip nan Concacaf la pou li fè 12 pou ke Copa America a kapab jwe e règ sa kenbe depi 1993. Televizyon an Ewòp e an Amerik enterese ak konpetisyon Copa America a, se te an 1987 avèk yon nouvèl òganizasyon. Twofe Copa America a fèt an ajan avèk baz li ki fèt an bwa e li achte nan yon bijoutri Brunozè an 1917. Li mezire 75 santimèt de wo, 30 santimèt de dyamèt, li peze 9 kilo e li koute nan epòk la 3000 fran swis. Gen yon jwè yo rele Romano Angel, li ranpòte 5 Copa America avèk Uruguay, 1916, 1917, 1920, 1924, 1926. Gen 2 jwè ki ranpòte 4 Copa America avèk Uruguay, ki se Nasazzi Rosset e Somma. Nasazzi Rosset, li ranpòte l an 1923, 1924, 1926, 1935. Somma, li ranpòte l an 1916, 1917, 1920, 1923. Premye edisyon 1910 la pa t janm ofisyèl koz li pa rekonèt pa Conmebol la e se te Ajantin ki te chanpyon. 29 me 1910 se te premye match la ki te jwe, Chili te tonbe devan peyi Irigwe 3 gòl a 0. 5 jen 1910, Ajantin ta pral bat Chili 5 gòl a 1. E 12 jen 1910, Ajantin ta pral chanpyon sou ekip Irigwe la 4 gòl a 1. Pou te selebre 100 tan Copa America a, te gen yon edisyon ki te fèt ak 16 ekip, e se te Ozetazini li te fèt, avèk 10 peyi Conmebol e 6 peyi ki sòti nan Concacaf la. E se Chili ki te ranpòte edisyon sa a sou peyi Lajantin nan seyans tir au but. E dènye Copa America ki te fèt la, se te nan peyi Brezil e se te 46 èm edisyon an, se te Brezil ki te chanpyon lakay li. Men lis peyi ki chanpyon Copa America. Lurigwe ranpòte l 15 fwa, Lajantin pran edisyon sa 14 fwa, genyen Brezil ki gen l lakay li 9 fwa, Chili, Paragwe, Pewou yo genyen l 2 fwa, e Bolivi ak Kolonbi chanpyon l 2 fwa. Pou 2021 an, l ap fèt nan peyi Ajantin ak Kolonbi, kiyès k ap ranpòte l? Jezi ki konnen. Se la nou mete fen avèk istorik nesans kreyasyon Kopa Amerika. Nou di w mèsi dèske w t ap swiv li e nou ba w randevou pou semèn pwochèn pou nou vini avèk yon lòt edisyon pou ou.